Jodi a nou nan Lakou Grigri, nan lokalite sa a nou vini patisipe avèk CXC ki se yon asanbleman oubyen yon kominote ki ap desèvi popilasyon an. Mentnan nou pral pale ansanm avèk prezidan epi direktè jeneral kès la, donk ki pral pale nou de aktivite yo reyalize jodi a. Mentnan e nan ki sousi yo reyalize l e ki itilite kès sa a genyen nan kominote a. M pap gen letan pou mwen eksplike nou tout, men nou pral pale ansanm avèk yo. Prezidan, kòman ou ye? Wi, bonswa, nou di, nou salye tout ekip la. E jodi a pou nou se yon fyète, se yon kokennchenn aktivite kote ke nou rive e òganize setyèm asanble òdinè kès popilè CXC e nan kominote Grigri, espesyalman komin Kote Fè. Ok, donk an nou di kòman ou rele, epi estati ou nan kominote a. Non mwen se Joasner Orphelien, mwen se prezidan konsèy d'administrasyon e kès la. Se yon kès ki ap bay sèvis nan kominote a depi tanto se tan, jan nou sot di l. Ok, donk an nou pale ansanm avèk direktè a. Direktè, kòman ou ye? Donk tou pataje avèk nou non ou epi estati ou. Nou anfòm Mathias Junior, e se mesye Jacques Theosthène Félix, direktè jeneral kès la. Se toujou plèzi pou nou resevwa nou jodi a a Grigri nan setyèm asanble jeneral CXC, ki se yon obligasyon ke nou gen chak ane kòm responsab kès la pou fè asanble jeneral dè manm kote nou kapab pataje avèk lansanm dè sosyetè enfòmasyon sou kès la, fonksyonman kès la, kòman sa ap ye. E se setyèm ane ke nou ap fete yon tèl aktivite. Alò, mèsi direktè. Alò, tou pataje avèk nou e pwofil CXC nan kominote a. CXC, yon sig ki defini kòm Coopérative d'épargne et de crédit du Sud-Est. Se yon enstitisyon finansyè. Se yon enstitisyon finansyè ki bay sèvis finansye. Tout sa ki gen pou wè avèk sèvis finansye, kesyon lajan, nou jere sa isi nan CXC, paske se yon enstitisyon finansyè. E nou gen yon ansanm de sèvis ke nou ofri a kominote nou, komin Côte-de-Fer e zòn avwazinant lan, e tout depatman Sidès la. Kiyès yo ye? E premye sèvis la se sèvis epay ke li ye, kote yon moun kapab vin enskri, vin manm kès la, e ou enskri, n ap ba w yon kanè, e kote ou kapab fè depo, retrè sou kont ou lè w vle. Menm jan avèk yon bank klasik, yon bank nòmal, ou gen yon kont, ou fè depo sou li, ou fè retrè sou li, lè w vle, imedyatman ke gichè nou ouvè. Ò, gichè nou ouvè du lundi au vendredi, au samedi, de 8 è a 4 è de l'après-midi. Nou ouvè pòt nou pou nou bay sèvis a popilasyon an nan sa ki gen pou wè avèk kesyon lajan. Èske nou gen lòt sèvis nou bay ankò? Lòt sèvis adisyonèl ke nou bay, li gen pou wè avèk kredi, jan nou di se koperativ depay e de kredi. Sa vle di nou bay kredi. Ou menm ki se yon salarye, ou menm ki se yon pwofesè, ou menm ki ti machann oubyen ou se yon gwo komèsan ki bezwen lajan prete, ki bezwen plis lajan pou fè aktivite w mache, ou kapab vini nan kès la. Aprè ou fin manm kès la, ou fin enskri, ou se yon sosyetè, ou gen aksè pou fè demand kredi nan kès la. Epi, depi ou ranpli tout kritè dadmisibilite pou jwenn kredi, w ap jwenn kredi pou chanje vi sosyal e ekonomik ou. Paske ou bezwen kòb pou fè biznis w ap jwenn li, ou bezwen kòb pou achte tè, ou bezwen kòb pou achte motosiklèt, pou fè tout aktivite w, e travay nan kay ou, tout sa. Ou pa gen lajan sifi, men w gen yon aktivite ekonomik ki gen yon rantre chak mwa, oubyen chak jou tou, ebyen, sou aktivite sa w kapab peye kredi w, ebyen, n ap ba w kredi pou w kapab regle tout zafè w pou lavi sosyal ak ekonomik nou chanje kòrèkteman. Alò, mèsi Dirèk, ou sot pale nou de kritè pou yon moun kapab vin manm CXC. Alò, kritè yo, kisa yo ye? Gen 2 kritè. Pou manm, w ap bezwen 500 goud sèlman, 2 bout foto avèk yon pyès didantite valid. Lè sa w ap manm kès la, depi w gen sa yo sèlman. Epi kritè dadmisibilite pou moun jwenn yon kredi nan kès la, anpil varye pa rapò a aktivite moun nan. On moun ki se yon komèsan, li p ap founi menm enfòmasyon avèk yon moun ki se yon salarye. Men gen de enfòmasyon ki de baz, tout, ki transvèsal, ki pou tout moun. Fò w manm kès la, fò w gen foto, fò w gen pyès didantite. Sa yo, se tout moun ap oblije ranpli kondisyon sa yo. Men gen lòt enfòmasyon finansyè moun nan, sou aktivite moun nan, sou sa moun nan ap fè pou rantre kòb, youn gen dwa diferan pa rapò a lòt. Depi w ka pwouve ke w gen yon aktivite ekonomik, w ap rantre kòb, li posib pou jwenn kredi nan kès la. Ok, sa vle di, donk nou pa distenge entèl, entèl, se depi moun nan li gen yon estati kote li, nou aksepte l avèk nou, li kapab vin manm kès la, se sa? Egzakteman. Nenpòt moun ou ye a, depi ou ranpli kondisyon yo, ou kapab manm kès la, paske nou pa gade sou moun, nou gade de preferans sou kalite dosye ke ou genyen e si ou ranpli kondisyon pou manm kès la. Nou pa gade sou figi moun, se kondisyon yo pou ou ranpli epi w ap jwenn aksesibilite pou antre nan kès la, pou entegre kès la, jwenn sèvis ki nan kès la. Alò, èske sa vle di setyèm asanble, pa sa? Wi, setyèm. Setyèm asanble nou, èske sa vle di se 7 ane nou genyen oubyen? Wi, n ap fete setyèm ane degzistans nou. Jeneralman, nou pran nesans nan Grigri, nou pran nesans le 23 desanm 2017. E sa ta fè 8 an, men kòm nou pran nan fen, nan 23 desanm, e nou kòmanse fete asanble nou 2019, ki vin fè ke nou sou setyèm asanble. Ò, premye asanble ki fèt pou kès la fèt, pou kès la konstwi, oubyen pou kès la pran nesans, li pa rele asanble jeneral, li rele de preferans yon asanble konstititiv pou konstwi kès la. Se premye asanble, apati de dezyèm asanble yo rele l asanble jeneral òdinè. Nou sou setyèm asanble nou la, sa vle di nou gen 7 an, 2018 a 2017, 23 desanm 2017, epi nou kòmanse nan 2018, fè ke nou gen 7 ane ke nou ap fete fèt kès la, nou byen nou di asanble jeneral kès la. Alò, 2017 a nos jours, kòman kès la li menm, donk, li ye avèk kominote a? Kòman kominote a resevwa sèvis sa yo lakay yo? Jeneralman, nou kapab di anpil nan kominote a resevwa l trè byen e nou gen yon etwat kolaborasyon ant kès la avèk kominote a oubyen avèk popilasyon pa lefè ke nou deja a plis ke 1350 moun ki deja enskri nan kès la, ki gen kanè nan kès la. Sa montre ke gen yon kantite moun ki adere e yo jwenn sèvis, yo epanye kòb yo nan kès la, ki fè ke epay manm yo, yo plis ke 18 milyon de goud. Sa montre ke popilasyon an sere lajan l nan kès la. E nou gen yon pòtfèy de kredi tou ki plis ke 13 milyon de goud. Sa montre tou ke n ap bay sèvis a popilasyon pa lefè ke nou enjekte nan popilasyon an 13 milyon de goud pou moun fè aktivite yo. Sa montre ke gon echanj ant popilasyon an e kès la. Gon etwat kolaborasyon ant popilasyon an e kès la. Sa vle di popilasyon an trè satisfè de kès la. Non sèlman sèvis sa yo, men nou gen lòt sèvis adisyonèl ke moun yo benefisye nan kès la tou. Yon moun ki gon chèk, ou pa bezwen al labank, ou pa bezwen al lòt kote, deplase al swa Jakmèl, Miragwàn oubyen Akè pou al chanje l. Yo pran sèvis sa nan kès la. Yon moun ki genyen dola ke w bezwen transfòme an goud oubyen kèlkeswa deviz ke w bezwen transfòme, ke w bezwen chanje, nou bay sèvis sa nan kès la. Ou menm tou ki genyen yon kòb nou fè SPI oubyen virman bankè, e ki gen yon kòb swa aletranje ke y ap voye pou ou oubyen Pòtoprens, nou konnen jan sitiyasyon peyi nou ye kounye a la a, pa gen moun k ap pote l pou ou, p ap jwenn moun fasil tou k ap fè Pòtoprens, k ap fè va e vyen atravè peyi a, ebyen gen yon sèvis kès la mete disponib ki se SPI, ki se yon entèmedyè finansyè ke nou ye, nou fè jonksyon ant kès e kès, ant bank e kès, e menm mezon de transfè yo ki sitou a letranje, ke yon moun kapab fè transfè e moun nan vin rekipere l nan kès la san difikilte. E sa vle di nou bay yon pakèt sèvis adisyonèl ke tout moun, tout sèvis ke nou bay yo, e tout popilasyon an deja pran sèvis sa yo nan kès la. Ok, mèsi direktè. Ban mwen fon ti pale avèk prezidan, paske nou konnen li menm chay li li plis toujou. Jodi a prezidan, se setyèm asanble nou nan kominote a, sa vle di kisa pou ou? Mèsi Mathias. Pou mwen, tankou m sot di l, mwen santi mwen fyè, mwen santi se yon gran evènman. E rive kolekte anviwon pli de oubyen anviwon 1350 manm nan yon peryòd de 7 an, nou deja di se deja volonte kominote a avèk konfyans ke yo mete nan nou pou rann ke nou kreye yon klima de konfyans, nou kreye yon klima de sekirite pou nou diminye risk ki genyen pou soti, pou deplase, al chache sèvis lòt kote, paske nou konnen kote nou ye bò isit Côte-de-Fer, nou prèske kapab di nou nan yon kwen peyi a. E tout sèvis ke nou bezwen, se swa Miragwàn, se swa Jakmèl pou n al chèche yo, men jwenn yon sèvis de konsantrasyon ki nan kominote a pou sèvi pitit komin nan, nou panse pou nou menm se kèlke choz. Ok, alò nou konnen pa gen plenyen lòske se moun avèk moun k ap fonksyone. Plenyen yo, kisa yo ye? Èske genyen tou? Wi, tankou w di se moun a moun, ka toujou gen plenyen, men nou menm tou nou fè yon depasman, nou konnen ke plenyen yo, nou p ap ka rezoud pwoblèm yo a 100 pou 100. E lè gen plenyen yo, nou gen yon fason avèk ekip anplwaye nou yo pou nou sansiblize moun yo, pou nou montre yo ke pwoblèm yo pa soti bò kote nou sèlman. Yo se pwoblèm peyi a, men nou kapab antre nou antann nou yon fason ke pou nou fè sa nou ka fè. E pou nou mande yo plis konfyans, plis kolaborasyon pou pèmèt ke rezilta y ap chache a, yon jou ke nou ofri l totalman. Alò, e ou konnen, direktè a toujou souliye sa avèk ou, lè gen yon manm ki rive epi nou di, bon, 5000 goud n ap ka bay. M pa konn si sa konn rive isit la, men anpil, anpil moun nan kominote a, popilasyon an, yo pale de sa, e yo ka bezwen yon lajan an ijans, epi rive, yo di, bon, se 5000 goud. Sa ki eksplike sa? Jeneralman, sa pa twò depann de nou, li depann de sitiyasyon peyi a. Pa egzanp, menm labank ou konn ale, e lè w rive, yo di w se 10 000 goud yo ka ba ou, se 25 000 goud yo ka ba ou. Sa vle di, si w soti la, ou peye machin, ou peye moto pou w ale Miragwàn, pou w ale Fondènèg, pou w ale Aken, pou w ale Tigwav et ot, oubyen Jakmèl, e lè w rive, yo di w se 10 000 goud. Ò ke si w yon nèg k ap sot la pou ale Jakmèl, l ap koute w plis ke 10 000 goud a motosiklèt. Sa vle di, la, si tout fwa ke nou menm nou la, nou akomode nou yon jan pou nou rapwoche sèvis la, ou ka vini jodi a, yo ba w 5000 goud, dirèk la p ap make figi w oubyen kesye nou p ap, kesyè nou p ap make figi w pou l di yè n te ba w 10 000 goud. E pa gen yon kote nan komin Côte-de-Fer ou pa kapab aksede a kès la a pye. Ou ka vini, ou ka chwazi di bon m ap sot mache, yè yo te ban m 5000 goud, jodi a m ap tounen y ap ban m 5000 goud paske pou m konplete 10 000 goud mwen an. Men, l ap koute w bokou plis pou soti pou al Miragwàn, pou al Tigwav, pou ale Jakmèl e ot, avèk pou al resevwa 10 000 goud. E nou menm tou bò isit, ou ka rive kote dirèk la, lefè ke nou youn konn lòt, li fè yon ti pase men nan tèt li, nou fè yon ti pale, li di enben oke, e n ap fè yon men leve e ba l 15 000 goud. Men, labank lan, mwen sa rive m, lè yo di w y ap ba w 10 000 goud, e ou pa gen twòp konsiderasyon, paske yo pa konnen w, yo pa bezwen w vrèman. Ok, ok. Alò, e setyèm ane a, donk li boukle jodi a la, nou demare menm jodi a pou yon uityèm ane, donk nou gen pou nou reyalize, donk lane pwochèn, e amelyorasyon yo, kisa yo ye epi kòman y ap ye? E n ap goumen, se apati de rezilta jodi a k ap ban nou amelyorasyon yo. Se menm jan chak ane n ap goumen pou nou amelyore. E n ap goumen pou nou amelyore, ane pase ou pa t la. Ane sa ou la, n ap tann kritik ou, n ap tann sipò, n ap tann kolaborasyon w pou pwochèn ane a, pou nou petèt uityèm asanble a, pou nou prepare yon pi bòn asanble. Se patisipasyon, paske w se pitit Kòtfè, nou tout se pitit Kòtfè, se patisipasyon nou tout ki pou pèmèt ke nou prepare yon pi bèl asanble pou nou rann nou menm ekip la o tòp vrèman. Ok, alò e nou konnen gen moun ki ap gade videyo a la ki di bon, apati de jodi a mwen vle fè pati manm kès la, avantaj yo? N ap tann tout, n ap tann tout moun yo e se sa nou bezwen. Avantaj yo, kòm m te ka di, Dirèk ou ka ajoute yon bagay sou avantaj yo? Gon pakèt avantaj lè yon moun vin manm kès la, e nou fèk sot di l la nan asanble a, imedyatman ke w manm kès la, otomatikman ou vin an sekirite finansyè. Lajan ke w k ap dòmi lakay ou. Paske de nos jours, si yo konnen w gen 50 000 goud lakay ou la, m garanti w, moun ki pi mal pase w, ki jennen e ki pa pè fè zak ka rantre lakay ou pou l vin vòlè 50 000 goud ou. Men kounye a la, si w gen yon kanè nan kès la, 50 000 goud ou sou kès la, ki an tout sekirite, an oken ka ou pa ka pèdi lajan w nan kès popilè, menm jan ak labank, ou pa ka pèdi lajan w. Depi lajan w nan kès la, lajan w an sekirite. Se yon premye avantaj dirèk pou yon moun ki enskri, ki depoze lajan l nan kès la. Gen yon pakèt avantaj ankò, ou jwenn kredi nan kès la pou regle afè w, pou fè biznis, e pou regle fè kay, eksetera, regle aktivite ekonomik ou k ap pèmèt vi sosyal e ekonomik ou chanje, k ap pèmèt kapital ekonomik ou. Kapital ekonomik ou ogmante, sa vle di gen yon pakèt avantaj. Apa de sa, ou menm ki gen lajan, ki vle enskri nan kès la, vin depoze lajan w, gen posiblite pou lajan w ogmante nan kès la tou pou jwenn enterè sou lajan ke w depoze. Sa vle di, yon moun ki enskri nan kès la, jeneralman li gen yon pakèt avantaj ke l benefisye. Ok. M ap ajoute, jan dirèk la sot di a, Sa vle di ke lajan w pa pèdi, menm jan nou menm nou vin la, nou pa sèlman lage lajan an nan kay la. Nou gon ekip sekirite menm jan w wè mesye sa yo la, se de avantaj tou kominote a genyen. Paske moun sa yo se pitit kominote a yo ye, yo, m pap di yo jwenn djòb, men yo jwenn yon degaje kanmenm. Moun sa yo pa konn kote yo t ap ye jodi a. Men se petèt degaje ke yo jwenn nan ki pèmèt ke yo menm gen de sousi, gen de ide ke yo pa gen tan pou yo manifeste. Paske yo konnen chak mwa yo gon ti bagay k ap antre pou yo, yo gen de moun y ap frekante chak jou, sa pèmèt ke nou menm nou gen yon sousi, nou gen yon angajman. E menm jan tou, tankou nou di lajan pa lage nan kay la, e dirèk la sot di l. E yon moun pa ka nèk vin la tou bònman pou lè nèk rive louvri pòt li di ke l ap antre. Paske l ap gen de moun, l ap gen de obstak kanmenm ki petèt lakay ou ke w pa genyen. Ok, trè byen. Alò nou non sèlman mete lajan nan espas kote li, nou sekirize li, e nou fè l travay osi. Wi, sètènman. Ok. Donk gen yon mesaj prezidan, ban m pran direktè avan, paske se prezidan ki ap fini avèk antrevi a. Donk direktè, ou gen yon mesaj pou setyèm ane, oubyen setyèm asanble nou nan kominote a, kisa l ap ye? E mesaj nou gen a lokazyon setyèm asanble jeneral, se ke se sètènman nou nan yon stad e ki trè avanse, nou te petèt te ka pi lwen si e pa t sitiyasyon politik, ensekirite, tou sa nan peyi a, e nou te ka pi lwen, men nou ap felisite chak moun ki deja enskri, ki patisipe nan avansman kès la. E n ap mande tout moun ki poko enskri, vin enskri pou kapab vin benefisye tout avantaj sosyal e ekonomik ke kès la kapab ofri w. E jan nou sot eksplike l talè a nan videyo a, gon pakèt avantaj ke w kapab benefisye. Tout moun ki poko moute bato a, ebyen moute l pou nou kapab fè wout la ansanm, pou nou avanse ansanm. Sa ap pèmèt ke vi sosyal e ekonomik chak grenn moun chanje. E lè vi ekonomik e sosyal chak grenn moun chanje, sa ap chanje tou e sosyete nou, sa ap chanje kominote nou, n ap wè n ap viv nan yon lòt kominote k ap avanse e sosyalman e ekonomikman. M ap envite tout popilasyon ki poko manm, vini manm pou nou kapab fè wout la ansanm. Donk prezidan, avan ou di dènyè mo w pou antrevi nou, men ban m mande w sa, jodi a la nan kad aktivite nou, men donk kisa k te gen? An tèm de sa? Aktivite nou pou setyèm. Pou setyèm nan, nou te genyen anpil aktivite, nou te genyen rapò ke nou t ap prezante, ki se motè aktivite a, motè asanble a. Nou te genyen atis envite, nou te genyen de zanmi e kominote a petèt ki manm ou pa manm, e de envite espesyal oubyen nou te gen eleksyon, nou te genyen tout yon seri d'aktivite ki te pèmèt ke manm kominote a benefisye oubyen patisipe, wè ki kote nou ye. Fè nou konprann, ou pale nou de eleksyon. Wi, nou te gen eleksyon pou diferan manm nan ògàn yo, paske te gen 2 manm ki te nan eleksyon pou konsèy d'administrasyon, te gen yon manm nan komite de siveyans, nou te gen yon manm nan komite de kredi. E kès la se yon aktivite k ap dirije pa 3 ògàn, pa 4 ògàn, e 3 ògàn eli ki se konsèy d'administrasyon an, yon ògàn ki se komite de siveyans lan ki gen zye, ki reprezante zye popilasyon an nan kès la, epi gen komite kredi a, li menm ki la, ki ap monte, jere dosye de kredi kès la. Epi apre sa, lòt ògàn nan se direksyon kès la ki jere anplwaye yo, ki jere, kòm si m te kapab di, sante kès la. Ok, mesaj ou prezidan avèk sosyetè yo epi lòt manm ki nan sosyete a? E nou di mèsi avèk tout sosyetè yo, ki tout moun ki deja plase konfyans nan nou, e pou ban nou jere lajan yo pou nou, ebyen pou yo, ebyen nou di tout moun ki poko manm yo, nou di yo mèsi, n ap tann yo paske petèt yo te kapab genyen yon ti, yo kapab genyen yon ensètitid, yo kapab genyen de krent, yo kapab genyen de lòt, petèt nou poko rive sou yo, men nou pral degaje nou avèk ekip nou pou nou ale jwenn yo, pou nou ale pi pre yo, pou nou ofri yo sèvis la e pou yo konnen tou sèvis la se pou yo, yo kapab benefisye, sèvis la diminye ris, li diminye depans pou yo, swa ke pou ale Miragwàn oubyen kote ki gen yon lòt bank komèsyal, e nou di yo, Côte de Fer se pou nou, n ap kontinye travay ansanm nou mande yo sipò yo, nou mande yo kolaborasyon yo ke nou ap tann chak jou nou tout pou nou kapab rive tabli enstitisyon ke nou ap chèche a. Donk, mèsi bokou. Mèsi anpil. Dakò. Alò, se jan nou ap swiv li a la, donk nou t ap pale ansanm avèk prezidan epi direktè kès la ki nan kominote a, ki t ap selebre setyèm asanble yo jodi a la. Ebyen, yo ban nou anpil detay sou kès la. Donk, nou pwofite okazyon an pou nou, donk, envite ou menm ki poko fè pati manm kès la, donk, vini, paske se yon soulajman pou, donk, tout moun ki nan kominote a, selon sa yo di. Donk, li ede moun yo jere, donk, mwayen yo vin, ki vin nan men yo a, paske lè w gen yon kòb ou depoze l, donk, l ap fè pitit, se sa yo souvan di nan langaj ekonomik lan, m pa konnen si m byen pale. Donk, nou envite nou, donk, vin patisipe, vin enskri, e ou menm kèlkeswa kote w ye, pwofesè, donk, chèk ou genyen an, vin enskri nan kès la, lè yo voye l ba ou, w ap kapab chanje l alèz. Donk, mèsi tout moun, a la pwochèn.